Desizyon sa gouvènman ayisyen an adopte pou mande yon fòs etranje nan lit l ap mennen kont ensekirite a pa bò isit sanble endinye polisye yo, selon sa pòtpawòl Sendika Nasyonal Polis Ayisyen an, Morlan Gesnel fè konnen. Sa k ap degaje yo, li yon ti jan afebli lespri polisye a lè l gade ki ansanm efò l ap konsanti nan yon peyi tankou difisil, tankou n ap viv li jounen jodi a, pou l eseye bay sèvis a popilasyon an, pou l eseye chanje sa. Epi yon bon maten pou tande se de dirijan, de responsab ki di lapolis la pa kapab, fò fè apèl a yon lòt fòs. Nou, nan nivo Synapoha oubyen nan nivo lapolis la, nou pa opoze a lòt fòs. Men sof, sa nou genyen kòm ògèy nou menm, se paske dirijan yo vle fè konprann se lapolis ki pa kapab. Se pa nou ki pa kapab. Se fasilite yo pa ban nou, se libète yo pa ban nou. Se men politik la ki antre twò fon anndan lapolis lan. Se metòd y ap kotche lapolis lan. Yo pa janm ban nou libète pou nou trake vrè bandi yo e mete yo kote pou nou mete yo. Envesti yo pa vle envesti nan lapolis lan pou nou fè djòb nou kòmsadwa. Mentnan, jodi a, lè w gen yon polis, ou di ou rekòmande materyèl pou li, materyèl sa pa janm rive pou nou gen chans pou nou travay avè yo, pou nou bay le meyè de nou menm, epi ou rete konsa ou di se yon lòt fòs pou genyen, sa se nòmal pou l afebli moral polisye a. Sendikalis la swete otorite yo revize desizyon pandan li fè yo kèk pwopozisyon. Si Leta fè rekòmandasyon yon ògàn ki pou vini, ki pou travay de konsè a lapolis an matyè de fòmasyon e pou epire lapolis lan, si li fè rekòmandasyon pou yo ba l on lo materyèl, tankou l te toujou ap di li te kòmande l lan, pou fasilite polisye yo, polisye a fè djòb li avèk konfyans, rezilta n ap chèche a, li pa lontan vini. Yon evantyèl pwotestasyon polisyè kapab deklannche sou teritwa nasyonal la si kondisyon lavi yo pa amelyore. Paske jounen jodi a la, si tout fwa sosyete a ta rete jan l rete la, si lavi chè a ta rete jan l rete la, chèrte de lavi an, si kous machin nan ta rete jan l ye la, si pri gaz la ta rete jan, woule jan l ap pral woule a, lè sa a Leta pral oblije gen kòm prerogativ pou l revize kad de debi polisye a. Li pral oblije revize chèk polisye a tou, paske sa l ap rantre jounen jodi a, si kou lavi a rete konsa, nou p ap ka viv avè l. Si li ale jan l ale a, ou pa bezwen, sa pa, m pa kwè yon moun bezwen yon moun ba w nouvèl sa a. L ap pral fè de enpak sou ekonomi nou ki pral pèmèt nou nan yon sitiyasyon kote nou p ap ka fonksyone, nou p ap ka travay nòmalman, e lè sa a pral gen de mouvman polisye ki pral oblije reprann sifas ankò. Se ke nou pa swete. Pandansetan, lapolis nasyonal peyi a gen anpil akizasyon sou do l kòmkwa li ta komèt egzasyon sou manifestan yo pandan dènye jounen manifestasyon ki dewoule kont gouvènman an plas la. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé.